Mezanmi pitit, pandan nou chita la, papa m sòti, chak jou l leve l sòti, li pa janm di nou anyen, li pa mennen nou sòti pou n al okenn kote nan Chili. Nou ret la chita sèlman, gade televizyon, benyen, manje san nou pa fè anyen. Epi tou, mwen menm ki rete on ane pou m fini, m pa konn sa m pral fè menm. Pandan w pale de lang nan, m gen nan inivèsite pou m antre, m poko konn nan ki inivèsite m prale. E sa m pral aprann nan, fò m konn pale lang espanyòl la byen. M pa konn si y ap voye m tounen dèyè, si yo p ap voye m tounen dèyè pou m ka konn lang nan. Sa vle di la m poko konn sa m ap fè. Mwen byen la men. Ah wi, sa k ap fèt menm? Enben pa nou baz. Ou lage patnè w. Monchè pa lage m lage w non men. Ou konnen, kòd la ti jan long ou konn kòman moman an ye la men. Men se pou n pale de sa papa m, si se pou nan kou lang pou n ale oubyen se pa entènèt pou n aprann lang nan dirèk nan kay. Paske papa m pa janm fè anyen pou nou non, paske li menm se sèlman nan travay li rete, li kòmsi nou menm nou vin la, se rantre l te bezwen rantre nou la, pou l mete nou chita nan kay la sèlman. Ou konn kòman bagay yo ye nan moman la menn. Ou pa fwèt nan men. Ou konnen bagay yo dwòl deja men. Ou konnen. Gade, m te di w, de tout sa nou te pale yo, gade m chita la pou kò m sou plas la menn. Mwen m pap fin di l pa fè anyen mwen non mwen paske e tande mizik gad fim yo li ede m tou gen de kèk pawòl m kòmanse aprann. M pa ka fin di sa nèt, sa vle di se mete entèlijans ou deyò epi monte sou entè chèche vokabilè yo pou w ka konn lang nan. Ou pa ka rete konsa w ap tann li chak jou pou l ap bagay ou, pou l ap bagay ansanm avè w. Lè fini tou, sòti a pa lwen, gon plas tou prè lakay la. Nou ka leve, depi nou di l n ap sòti, m panse ke l p ap gen okenn pwoblèm si n di l nou rive sou plas la, ou pa konprann. Men sèlman de sa pou n ta plis enterese pale avè l, se de inivèsite avèk ane lekòl la. Pou n konn kisa n ap fè, nan ki inivèsite m prale oubyen nan ki lekòl pou w prale pou fè dènye ane lekòl ou a. De kisa? Ou bliye m te rele w pou afè fi a menn. Oh! Bliye bagay sa wi menn. Bon chita non papa. Bliye bagay sa menn. Monchè, ou konn sa k pase la menn. Pandan m tou la ansanm avè w la, m ap rele w fè w fè konesans ansanm avè m. Li t ap enpòtan anpil la. Paske ou wè m chita la sou plas la pou kont mwen la, m bezwen yon moun pou akonpanye m. Ah monchè depi lè sa m tap gentan jere w monchè ou te dwe raple m bagay la menn mwen m bliye bagay konsa bagay konsa pa nan tèt mwen menn. Bondye k voye w la degaje w gade sa w ka fè mwen papa. Ebyen map rele l kounya la baz. Ana, ou konnen m sonje manman m nan tan sa yo. E m sonje manman m te vle pou mizè l te konn pase ansanm avè nou bagay sa yo. Ok pandan w di sa la bon m tou rele l. Map fè l fè konesans ansanm avè l. Ok papa. M sonje l anpil wi, nan moman sa yo l t ap la ansanm avè nou bagay sa yo. E pa manti vre non, m sonje l anpil vre wi nan moman sa yo. Si e pa t poutèt sa k rive manman m nan, papa m pa t ap janm kite peyi a jiskaske l te vin arive. Rayi peyi a pou jan tout sa te pase ladan yo, yo te oblije vin isit la epi tout bagay sa yo. Oh, ki mirak Henry rele m? Humm. Alo. Alo Mali, kòman w ye? M anfòm wi, m la, m poze. Dat m pa tande w. Mwen menm mwen m fè ide a sa tou e poutèt sa k te rive manman m nan ki fè pa m vin peyi a. Epa m pa janm wè w, m pa janm tande bri w. Èske w trè okipe lakay ou la? Non, sa w genyen gon bagay? Sou plas la la ansanm ak yon zanmi m, e li sot Ayiti l antre isi, men m pa t janm pale ansanm avè l, m pa twò fè konesans ak zanmi m nan. Ki zanmi sa? Humm ebyen men sa map fè m pral chanje m epi map vin kote w ok. Wap vini? Ebyen ok map tann ou. Ok nap wè. Dja. Zanmi m ou wè bagay yo? Kounye a la, otomatikman li vin jwenn mwen, pa gen anyen m ap fè pou ou ankò. Kounye a se ou menm ki pral debrouye anndan w, konn kisa w ap fè. Pou peyi a k fè li soti ladan l rapid konsa epi l pa janm gen ide tounen. Pa enkyete w monchè, ou konnen m ka jere ti sa monchè. Dayè ou wè m pou kò m la, depi l vin la, m ap jere sa. Tou di konsa. Ayiti pap tounen Ayiti ankò. Men mwen m panse a e sa e mechan sa ye. nan moman sa yo, li t ap la ansanm avè nou, bagay sa yo, m sonje l anpil. Ebyen pa gen pwoblèm menm. E nan konbyen minit ou panse l ka gentan rive la? Monchè, kay la pa twò lwen la. M panse la non, nan 5 a 10 minit l ap gentan rive m panse. E apre sa tou, si l ta la ansanm avè nou, nou pa t ap oblije ret sere nan kay la, nou t ap ka sòti ansanm avè l, tout bagay sa yo. Ebyen, antretan, sa w fè menm? Ou konnen bagay yo deja, nèg gen mwayen posiblite menn. Kite madanm pitit yo Ayiti menn. M vin vizite, m vin fè yon trip nan peyi a menn. Monchè, nèg te vwayaje fè vizit sa lontan menn. Bèl peyi, bèl bagay menn. Monchè, peyi a bèl peyi vre wi, men nan moman w ap viv ladan l, gen bagay fò w ap panse yo tou. Epi tou l t ap apiye n nan tout desizyon nou t ap pran, li t ap ede nou nan tout sa n ap fè. Menm si pa m ta soti al travay, li t ap toujou la pou nou, ba nou konsèy. Wi, m sonje nan moman sa yo anpil anpil. Monchè, aktyèlman la m pap ba w manti la, e lavi m vin jwi isi la. Ou wè sa m ap di w la, men gen kòb, gen bagay. Ou konnen gen bagay, nèg vin fè bagay isi. M pap di w non baz. Paske zanmi m ou ye nou byen depi lontan. Ou konprann, ou vin nan peyi a se tou dwa ke pou m akeyi w nan jan ke pou m akeyi w, m fè tout sa m kapab fè pou ou, men gen bagay fò w ap panse yo. Ou konprann? Nan pou kisa? Bon, an palan, m pa di w pou w jwe lavi w nèt ale non, ou konprann, paske si w kite madanm pitit Ayiti, ou konprann, fò w ap panse a timoun yo pou demen tou. Monchè, pa pale m de Ayiti. Moun yo dèyè a, yo gen bagay nan men yo. Mwen menm la, m ap fè kòb mwen. M bezwen ti gengenn nan la pou m jwi lavi m la. E sa k okipe espri m pou le moman la. Ah, m pa wè yo, kote yo? Men pa gen pwoblèm baz. Men, an palan de dyalòg sa, nou pa prale twò lwen non, paske m wè m gentan wè limyè yon moun ap vin la, sanble se moun nan k ap vin la. Kamalo jwenn sa li menm. Se moun nan papa. Oh, zanmi m. Kòman w ye? Bonswa mesye. Bonswa madam, kòman w ye? Anfòm. Ebyen, bon, e fwi ou konnen, nan mitan pou chita, a vle di ou pa rekonèt moun nan, e ou di w ap chita. Ya, bon. Wi, mezanmi sa m genyen la sot Ayiti. Wi, misye vini, misye gen kèk ti tan isi, wi, men mwen a misye nou pa janm ka wè, nan telefòn sèlman n pale. E jodi a la misye off nan travay li. Bon, se te yon reyèl plezi pou misye te rankontre avè m la, bon. E de jan ke misye ap pale la, mwen menm se zanmi m ou ye, ou konprann. Se son nèg k ap travay la, misye a gen yon moun pou l pale, yon moun pou l distrè l. Sa vle di, nan moman an, misye sèl lakay li, li pa gon fanmi, li pa gon sè isi, se sèl mwen menm li gen kòm zanmi. Kounye a m di, a bon, m gon bèl grenn zanmi m, bon m prezante l li a ouvri yon dyalòg. Ou konprann? Se sa k fè m rele w, m di w vin kote m la. M panse zanmi m ou ye, ou p ap fè m wont. Ou konprann? Sa vle di la, m pa bezwen tande konvèsasyon nou non, men petèt nou ka ouvri yon parantèz, n a konn kisa nou ka diskite. Ok, m byen kontan ou fè m fè konesans ansanm avèk zanmi w. Ou konnen m deja, petèt m konnen w tou. M espere ke w p ap fè m rankontre yon move moun. Non, oh, misye kòmsi se anndan m li ye, kòmsi misye pa frè m, men kòmsi nou te viv tankou frè depi n t Ayiti. Ou konprann? M panse dyalòg lan li p ap twò move. M espere sa. Ebyen dakò. Danilo se Mali, Mali se Danilo. Anchante Mali. Anchante Danilo. An pasan, m ap felisite w. Premyèman, ou se yon bèl timoun e ou gen tan nan sans mwen tou. Mèsi. E m felisite anpil paske mwen se yon nèg ki gen gou. Ah non monchè, ou konnen monchè, depi Ayiti men, sa vle di e konsa bagay yo ye, m pa t janm frekante moun ki bagay men m toujou byen avèk bèl timoun, ou konprann? Gen rezon men, depi Ayiti e konsa ou toujou frekante bèl timoun e yon bèl ti zanmi. N ap rete an kontak pou nou pale. Wi ok Harry, se yon bagay m t ap fè lakay la, ou konnen m gen anpil respè pou ou, kòm ou te rele m, m kite sa m ap fè a pou m te vin kote w. M p ap twò rete, mesye Danilo, ok, m p ap twò rete. Ou gentan ale? Wi, m gentan ale, paske son bagay m kite lakay la. Sa se yon bagay m t ap fè. Epi Henry rele m, m kite sa m t ap fè a pou m vin kote l. Bon, an pasan, m felisite w dèske w fè emèjènsi sa a. Men kòm ou prale, èske m ka gen nimewo w? Henry ap ba w. Pa gen pwoblèm. Ok, m ale. Dakò zanmi, m kontan sa. M kontan wè w. Wi, sa fè lontan, hein? Wi. Ok. M ale. Dakò. Ya. Ciao, bébé. Ciao. Monchè Henry, hey, gen bagay tonton. Monchè, lè m di w monchè, e bon bagay monchè. Ah monchè, fò m gen ti sa kanmenm. W ap demele w boule lajan w. Ah monchè, nou pral fè chèlè nan peyi a la. Enben, ou mèt konnen papa. Gen bagay, ah nou pral jere may nou. Enben, pa gen pwoblèm. M renmen sa, m renmen sa, sa gen bagay. Ah monchè, ou konnen konsa bagay yo ye, nèg pa dyòlè monchè. Bèl timoun, gen kò, ah. Ah monchè, bon bagay nèt. Sa fè m plezi. Ou konnen a bon moun nou vire monchè. Pale anpil ou pa ban m nimewo a pou pa bliye. Ah monchè, kounya la m ap ba w nimewo a menn, m ap mete l pou ou menn. Pa gen cho menn. Yeah. Chè, jan w fè kè m kontan la, m pap ka rete non papa. Enben pa gen pwoblèm non baz. Ale menn. Enben dakò menn. N ap kwaze, n ap pale m gen nimewo w. Enben dakò baz mwen. Mesye! M panse misye te chanje wi. Se pa misye vin Chili menm bagay li t ap fè Ayiti a. Se li menm li bezwen kontinye fè ankò. Misye kite madanm pitit Ayiti pou se bagay sa misye byen vin fè Chili. Apa misye se pa yon pè de fanmi li te ye, se pitit sèlman misye met nan vant fanm. Bay kriye a wi. Oh oh. Bèl sèn sa m pa ta bagay li. Kounya Jo pa fè dlo. Ou bezwen Jo fè dlo?